Pèp la pran lari. Pèp la pran lari. Vwala. E se pa yon bagay ki te rale. Se ensekirite sa. Men apre gouvènman fin ale, ki Il faut un consensus. Fò gen yon konsansis ki pou rive mete yon gouvènman ki koupe fache avèk bandi yo. Maladi ki lye a strès kadyovaskilè, tout ladan l. Paske nou gon strès ki depase sa n ap viv la. Nou deja gen pwoblèm egzistans la, lavi chè, kòb ou pa genyen pou fonksyone epi pou gen sa a ankò nan men w. Donk nou gen, nou gen. Yon dènye mesaj pou moun ki prezan jodi a? Yon dènye mesaj se ke mwen wè anpil moun kòmanse ap reyini, men nou bezwen plis ke sa. Nou bezwen ke se peyi a k pou soti nan lari pou di non. Nèg yo gon mesaj, òganizatè mach sa yo te di, si w pa la sè ke w konplis. Bon, m pa vle di l konsa, men si w chita lakay ou, sa vle di sa k ap gangsterizasyon peyi a, e kidnaping nan li pa deranje w. Donk se mesaj. Men èske prezans nou nan lari a se pou sèlman jodi a? Pou chanjman total kapital. Imajine w byen m se chofè moto. Tout geto yo se mwen menm. Dayè, nèg anlè pa fonksyone avèk moto, se mas sa k fonksyone avèk moto. Mas sa mas sa bloke. Babekyou wè sa m bezwen nan, aranje l wè sa m bezwen nan, bloke Dèlma 6. Tout nèg jeneral yo wè sa m bezwen nan, aranje yo, yo bloke sektè yo. Èske w konnen sa m bezwen nan? Sa vle di mwen menm kòm chofè moto ki la, mwen menm nan mach la, mwen la pou gen yon chanjman total kapital, pou m ka kapab toujou fonksyone, pou medya yo kapab toujou fonksyone, ou wè sa m bezwen nan, pou popilasyon an kapab toujou jwenn yon ale mye, pou kapab gen inivèsite, men m pa kwè kòm se rezon pou m kite moto, paske pa geto yo kraze, pou m al chache lavi yon lòt kote, non! E Ayisyen m ye, m fèt nan peyi m, fò m mouri nan peyi m, pa gen kesyon fòk se nan lòt peyi pou m al mouri, non! E konsa l ye, Ayisyen nou menm nan, fò n aranje nou, nou tout nèt, kite leboujwazi, kite gouvènman an, kite mès pèp la, pou n met tèt ansanm, si n ap retire Ayiti nan sa l ye a, pou n retire l nan sa l ye a. Mwen sa m bezwen nan, dayè, peyi Dayiti se yon choz li ye, e nou menm ki moun k ap viv ladan l pou ki retire peyi a nan sa l ye a. Konn sa m bezwen, m ap salye tout medya yo, m ap di mèsi. Yon mesaj pou moun ki chita lakay yo k pa pran lari an la. Moun ki chita lakay yo ki pa pran lari a, just nou menm nou la. Konn sa m bezwen nan, n ap revandike pou yo. Konn sa m bezwen nan, just si yo pa vini jounen jodi an la, bon, nou poko ka konnen, paske premye iltimatòm nan ki sòti an la, konn sa m bezwen, y ap ka gad sa k ap fèt, paske imajine w byen, moun Kwadèboukè, moun Matisan, moun toulè kote nan geto yo, wè sa m bezwen nan, si yo pa vini, y ap gad premye iltimatòm nan ki jan l ye. Men mwen menm la jounen jodi an la, wè sa m bezwen nan, pou m kapab di yo, si yo chita lakay yo, si yo pa vini, peyi a p ap janm chanje. Peyi a p ap janm gon lòt strikti ke nou gen bezwen an. Pitit nou ap toujou ret nan sa l ye a la. Yo menm tou y ap toujou ret nan sa l ye a la. Sa vle di si yo chita lakay yo, nan moman an la bagay yo p ap janm pran fonksyon non. Sa vle di fò yo aranje yo pou yo vini, sa k ap fèt la pou l fèt. Mèsi, m salye nou anpil. Li pa janm aplike, men si l te aplike, paske l di kòman pou byennèt kolektif lan kreye, pou tout moun ka viv ansanm. Viv ansanm lan pa yon mo vid. Lè ou di viv ansanm, ou pale de redistribisyon de richès, kote chak moun ka viv. Lè ou pran tout bagay pou kont ou, èske chat avèk rat ap janm arive viv ansanm? Chat la ap manje rat la. Mentenan, se sa k rive nan sosyete ayisyèn nan. Dirijan yo vòlò tout bagay e pèp ayisyen an pa jwenn anyen. E answit, pou yo sovgade sistèm statu quo a, yo ame moun yo anndan geto a e yo kreye kidnaping nan. Se nan se sans ke nou di konsa, ebyen, kidnaping nan se emanasyon de movèz politik dirijan k pase nan tèt leta a yo. Laplipa dè dirijan alò ki pase nan tèt leta a. Nou klè sou sa. Ebyen, anndan Esklav Revolte, nou te di tout konba angaje dwa èt pouswivi e ganye, kèlkeswa lèzobstak rankontre. Jodi e konba k pou fè wout li, de konba reyèl. Se pa de bagay k ap fèt sou fòm daparans. Kòmsi w pale e answit ou pase w al pran manje w pa dèyè. Se pa sa n ap mande jodi a. Nou menm n ap mande le changement réel pour le bien-être collectif. Se sa nou di anndan Esklav Revolte. nou di konba a, l ap kontinye fè wout li paske tout konba angaje doit être poursuivi et gagné, quels que soient les obstacles rencontrés. E n ap jwenn li dans l'application des principes et des lois, et c'est pourquoi nou pote konstitisyon an. Nou di si konstitisyon an aplike, n a jwenn byennèt. Mèsi anpil. Nou pa ka di anyen, lari nou ye. Gade sa k ap fèt la la, se lari nou ye wi, se lari nou ye. Sa vle di pou ou ensekirite kòm nou konnen ke w nan lari an? Non, sa pa bon, sa k ap di sa pa bon. Paske si yo bloke nou pou n moute la, se revandike nou pral revandike. Nou nan lari depi maten, nou pa ka jwenn anyen pou n ta fè, pou n ta fè se pou n ta manje. Nèg sa ban nou pwoblèm. E tire yo fasil pou yo tire sou nou. Gade mizè nou nan lari. N ap defann 50 goud, n ap mande pou chache lavi. Ayisyen wè nou kareman lòt moun wè nou, yo di nou e vòlè nou ye, yo pale nou mal, yo di nou sa yo vle, e bouche nou bouche nen nou pou nou bwè dlo santi nou e zye nou ak lavi, nou pa pral vòlè, men sa ki vòlè yo, yo pa janm ba yo pwoblèm, se nou menm k ap mande a yo chwazi bay pwoblèm, men m ap mande pou tout lari, pote m konkou, ann tape dan nan lari an, n ap mande a may, bèl may, men nou p ap fè vyolans, nou p ap fè zak, moun k ap pouse nou pou y al mande a, pou y al moun pou n al vòlè pou n mouri an, yo k ap mouri anvan nou. E nèg sa yo atake vin nan peyi nou an la, pou vin ban nou bal la. E pou Ayiti pa dous, yo k ap mouri, nou pa ka mouri. Nou kwè nan tèt nou, nou la pou n batay. Yeah! Bay enpresyon pa rapò avèk ensekirite ki nan lari a. Wi frè m, mwen menm. Sa sa vle di pou ou? Non, ensekirite a mwen menm pou mwen sa sa vle di, se yon pwoblèm kriz leta. Paske lè w byen gade pou wè n ap viv nan yon peyi, ke nou pa gon leta k ap ede nou panse, ke nou menm tou nou pa gon leta k ap ede nou dirije, de bagay, de mwayen ke lè nou bezwen ke nou pou nou fonksyone. Lè w byen gade pou wè, lè gang yo pran lari, y ap fonksyone nan lari a, leta prè ke pou l sekirize gang nan, pou l ba gang nan direksyon, pou l fè gang nan sove jiskaske pou l ka kreye ensekirite a plis. E lè w byen gade pou wè, nou gen yon prezidan ki pote non di l, ke ki vin fè yon peyi ansanm avèk nou. Men ou konnen ke n pa gen prezidan. Prezidan Jovenel mouri. Non, m ap pale de prezidan Jovenel Moïse. A vle di ki te vin fè yon peyi ansanm avèk nou. Lè w ap byen gade pou wè, menm nèg ki te vini ansanm avèk prezidan Jovenel, ki te kote, ki te al pale avèk prezidan Jovenel, yo te gentan wè panse misye. Epi prezidan Jovenel li menm ki te gentan konnen ke li menm nèg sa yo se menm bann oliga konpi a. Ou santi ke prezidan Jovenel te gen yon bon travay ke li t ap fè? Wi, prezidan Jovenel te gen yon bon travay li t ap fè. Kisa k fè ou kapab di sa? Paske, non, paske e pa pou mouri pou pèp. Prezidan Jovenel Moïse ke te vini ke pou l ede pèp la de yon fason ke pou l fè konnen pwoblèm ki genyen an se pa yon pwoblèm de Ayisyen avèk Ayisyen. Se yon pwoblèm de bann oliga ki soti nan lòt peyi ki vin viv an Ayiti, ki vin souse nou de mwayen. Men yo pa fè l san Ayisyen parèy nou. Non, lè yo pa fè l san Ayisyen parèy nou, m ap pale w, genyen nan Ayisyen parèy nou ki ti sousou. Nèg sa yo se yon pakèt bann nèg ki la ki pa gen mwayen, ke ki bezwen gras. A vle di a nenpòt moman ke yo ka kreye yon divizyon, ke depi y ap jwenn sa kreye de lajan. Lè w byen gade pou wè, n ap pale de Ariel Henry kounye a, ki pote non ki k ap dirije nou la kounye a. Ariel Henry se youn nan nèg ki nan touye Jovenel. E lè w byen gade pou wè, apre Ariel Henry, lè w pran, w ap gade chèf de lapolis la ankò. Chèf de lapolis la, se youn nan nèg ki te nan touye Jovenel tou. Men kisa ke m aprann ke chèf de lapolis la al reprezante nou an Ayiti? Chèf de lapolis la al reprezante anbasadè nou menm an Ayiti. Non! N ap di non, pèp ayisyen! N ap di non! Nou pa ka aksepte pou chèf de lapolis la al reponn ke se yon nèg ki reponn ke nou menm kòm anbasadè nou menm ayisyen. Chèf de lapolis la patisipe nan touye prezidan nou, nou menm pèp ayisyen. Kòman fè nou pral fè gade ke nou di nou pral fè yon peyi jounen jodi ke pou nou ap aksepte menm nèg ki te touye prezidan nou yo, se menm nèg sa yo ki pral dirije nou. N ap di Martelly, Martelly ankò, pèp la te vote w. Pèp la pa t vote w antanke yon nèg ki te gen kapasite, ki te gen sa k rele mwayen pou te prezidan. Pèp la te vote w. Men se pou kisa n te pou vote l? Nou te vote Martelly paske Martelly se te yon atis, se yon komedi. Paske misye te ye, nou te renmen Martelly, e lè n ap gade, Martelly li menm li se te yon Ayisyen. Apre natiralize Martelly, ke li ka vin chanje. Men, nou te vote Martelly paske Martelly se youn nan nèg ki te Ayisyen, ki pa t gen mwayen. Tout nèg ki te gen mwayen nan men yo a, se yon pakèt bann Sirinam, se yon pakèt bann Ameriken, se yon pakèt bann lòt Fransè ki te gen mwayen nan men yo. Menm nèg sa yo, se nèg sa yo ki t ap teworize nou. Lè nou vin vote Martelly, nou vin vote Martelly an konprenan ke Martelly se yon Ayisyen, a nenpòt minit, gouvènman sa ka vin tonbe nan men yon vrèman Ayisyen. E, efektivman, gouvènman vin tonbe nan men yon vrèman Ayisyen vre wi. Jovenel Moïse te gen vizyon, li te gen kapasite, menm ke se pa t pa ekonomik, ke li t ap chanje Ayiti, menm ke li pa t ap ka chanje Ayiti jan pou chanje Ayiti a. Li t ap mennen Ayiti sou yon bon ray wi. Men, yo vin gade sikolojik Jovenel Moïse, yo di non, ke Ayiti pa ka chanje. Nèg yo fè yon reyinyon antre yo menm. Yo di non, ke pèp pa nou an se yon pèp nwa, se yon pèp baba, se pa yon pèp konesans, se yon pèp ke ki pou tonbe nan toujou lapovyete, pou n toujou ap mande. Men, pou n pa mande ankò, nou pa ka nan manifestasyon pasifik. Paske manifestasyon pasifik la li p ap itil nou anyen. E n ap di Joe Biden, n ap di Joe Biden, ou se youn nan nèg ki fè pati de Amerika, ki kraze Amerika, ki kraze kontinan, menm ewopeyen yo tou. E n ap di w divizyon ke w ap chache mete nan mond lan. E avèk jeneral Poutine, avèk kaporal Poutine, ou konnen apre Bondye ki ka fè fè e defè. N ap di w, nou menm se ansanm avèk Poutine nou kanpe. Se ansanm avèk prezidan Larisi a nou kanpe, nou pa kanpe ansanm avèk ni lòt peyi ankò. Epi aba!